yo, yo, kanpe la, kanpe la, kote w al la menm? Je fèk ap sote, menm. Le nom de la forêt sur laquelle on m'a retrouvé s'appelle Floresta Araji. Mwen te laba a pandan 5 an. Jou e nwi m ap panse a kilè pou m tounen lakay mwen. Pandan 5 an sa a, m te gen yon sèl motivasyon, tounen lakay mwen. Se yon forè nou p ap janm ka imajine. Pour survivre, j'ai dû faire de moi quelqu'un de plus fort. Pour manman m et mes ennemis, je suis le fils revenu après avoir disparu dans la forêt il y a 5 ans. Ils ne savent pas que je suis revenu avec une mission et ils ne doivent jamais le savoir. Bon, men imèb la, se nimewo 13 la. Si, depi lè m la, m gentan wè kote m ye. Ah, ou pa bliye chemen lakay ou, men. Sa fè lontan. Sa fè lontan. Les cibles sont beaucoup dangereuses et corrompues. Ce sont des vrais cancers. Des cancers comme Pam Pi Bon, JB Fox, Lieutenant Dieuseul. Mais les cancers peuvent être combattus et vaincus. Tout ce qu'il faut, c'est un chirurgien bien armé. On va discuter, ma chérie. Je sais ce que tu vas faire, Ducasse. Tu ne changeras jamais. Tu es comme tu es. Je suis toujours l'homme dont tu es tombée amoureuse, ma chérie. J'ai pas changé, Amanda. Moi, si. J'ai beaucoup changé. Tu m'aimes plus, c'est ça? Tu sais très bien que je n'arrêterai jamais de t'aimer. Mais putain, c'est cette vie qu'on mène là. Ça va changer, Amanda. Je te le promets, ma chérie. C'est gentil de dire tout ça. Mais tu sais très bien que c'est faux. Amanda, il n'y a personne de plus important à mes yeux que toi, ma chérie. Personne. Je suis bien consciente. Mais là, franchement, on doit faire un break. M pa konnen, ou konn sa w vle manje. Ah wè? Di m kisa w vle ban mwen. M pa konnen, m pral prepare yon ti manje pou ou, men tout sa m konnen, m konnen m pral prepare yon bon ti ji grenadya pou ou. Damn! Sa w gen la? Sa w gen? Ji sa chè, w ap jwenn bagay. Kisa m ap jwenn nan? Ah, cheri, konnen. Ou konn, toi t'aimes trop parler, hein. Kòman sa, cheri? Chak jou pa dimanch, hein? Ah ouais. Ah ouais. La m vin pi move. Ok, on y va. Sa k te konn pase avan yo, se paske m t konn fatige. Ann ale, ok, y a pas de souci, ann ale, ann ale. Bon, on prend les escaliers, voilà, on y va. Madame la procureure. Bonjour. Et d'habitude, on est avec le parquet par téléphone, alors qu'est-ce qui nous vaut votre visite? Ben, écoutez, j'ai reçu vos mails ce matin et j'ai voulu me déplacer pour voir de mes propres yeux ce qu'il en était. Ah, d'accord, je suis tout à fait d'accord. Je voudrais savoir, votre taux d'homicide est six fois plus supérieur au taux national. Pourquoi? En fait, j'ai deux collègues avec moi et pour tout faire. On est seul au milieu de 20 000 hectares. À part ça, tout va bien. Pour ma part, j'ai 37 affaires de meurtre dans mon coffre-fort. Qui dit le contraire? Vous voulez dire 39? 37, 39. Et ce matin, on a retrouvé deux cadavres. Tous deux ont été tués par balle en mode d'exécution. Ok. Je suis sûr que l'équipe de Pam Pimbo est derrière tout ça. Et en plus, les deux victimes étaient des associés connus du gang de Bendo. Ok. Le gang de Bingo. J'ai déjà entendu parler. Kisa m panse, man? A kisa w panse? Yo, m pap ba w manti, tonnè kraze m, baz. Nan jè la, gon gè de gang ki fò eklate, baz. Bah, ça c'est sûr, man. Salut. Je suppose que Positif ne travaille plus ici. Bon, c'est pas grave. Est-ce que je peux voir Valdi? Je suis désolé, mais je crains que cela ne soit plus possible. Savez-vous à qui vous vous adressez, monsieur? Je suis Ducasse, le fils d'Edouard. J'ai été absent très longtemps. Et vous êtes venu jusqu'ici pour voir monsieur Valdi? Exactement. Un instant. Tu te rappelles la meuf que je t'avais dit? Ouais, ouais. Sur Snap. Ouais. Et quand je te dis, et je l'ai tapé, une de ces manières où, et m pa, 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 pa. Ouais, c'est pas. Atè, yo, sou kabann. Tu sais, il y a quelqu'un qui m'appelle. Qui t'appelle? Qui t'appelle? Attends, c'est le patron. Patron, qu'est-ce qui se passe? Qui? Où? Attends, attends. Yo, genlè yo kenbe patron. Wesh, comment c'est possible? Je sais pas, mais genlè yo kenbe patron. Comment êtes-vous monté ici? Avec le déverrouillage facial. Je crois que vous n'êtes pas au bon endroit. Bien au contraire. Je suis désolée, je vais appeler la police. Quoi ? Mais attends, je vais vous expliquer. Je sais que ça peut paraître dingue, mais laissez-moi juste parler à Valdi, ok ? Comme ça, je vous laisse tranquille. Je suis désolée, Valdi est mort. Putain. Il est mort de cancer il y a 4 ans. Très bien. On vous remercie d'être passé, mais je vous raccompagne. Je suppose que c'est à vous que je dois parler, monsieur. Vous devez quitter cet endroit immédiatement. Il faut absolument que je vous parle, connard. Vous croyez que je vais m'asseoir avec vous pour parler ? Putain ! Dégage dehors ! Eh, wow, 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 wow. C'est là, c'est là. Ça ! Merde ! Putain, patron, qui t'a fait ça ? Di-nous, di-nous. Détache-le, détache-le, détache-moi vite. Détache-le. Dis-moi, c'est un enculé de Ducasse là, va le chercher. Va, on y va, on y va, on y va, on y va. Ah, putain ! Je savais que tu étais toujours vivant, je le savais. Tu es encore vivant, toujours vivant. Tu m'as tellement manqué. Tu étais avec moi en permanence, ma chérie. Ça va ? Oui, ça va. Oh là là, je suis contente de toi. Viens, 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 viens. Rentrons à l'intérieur. On va, il fait froid. Viens, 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 viens. Allez, viens, on va boire un café. Oh, je suis contente, je suis tellement contente de te voir. Oh là là. Qu'est-ce qui vous ramène ici ? C'est Ducasse ? Ça s'est pas bien passé avec Wilder ? Apparemment non. Qu'est-ce qu'il t'a raconté, putain ? C'est quoi son but ? Il a l'air assez perturbé. Mais par contre, je connais pas toute l'histoire encore. Ok. S'il est toujours en vie, maintenant qui sait que le travail n'a pas été fait ? Son père il sait ? Sa mère sait ? Qui sait qu'il est encore en vie ? C'est impossible de travailler avec des mecs incompétents comme ça. Moi, je vais m'en occuper, personnellement. Il faut absolument qu'on finisse avec ça dans les 24 heures qui suivent. C'est bon pour toi ? Ça fait combien de 24 heures que c'est pas fait ça ? 24 heures, chef. 24 heures. Dans 24 heures, ce sera fait. Ok. C'est bon ? Ok. Merci. Attends. T'es sûr que t'as pas besoin de moi ? Non, c'est bon, t'inquiète. Moi, je veux te dire, je fais du business. Le business, tu sais très bien comment ça se passe. Là, t'es venu avec un gars, je sais pas c'est qui. La prochaine fois, viens avec personne, s'il te plaît. Ça va ? Oui, oui, ça va, et toi ? Non, ça va pas. Pourquoi ? Et, Ducasse te vini à la maison, li rale zam sou mwen, li mande m pou Valdi, e m di Valdi pa la, li fè m rele Valdi. Qu'est-ce qui s'est passé après ? Aprè m rele Valdi. Valdi aussi, c'est une cible maintenant. Ouais, c'est sûr. Il faut absolument qu'on l'élimine aussi. Il s'est passé quoi encore ? Il t'a touché ? Oui. Mais dis, il a pas couché avec toi ? Non, mais il a... Vas-y, vas-y, parle, parle, explique, explique. Vas-y, prends ton temps et dis-moi ce qui s'est passé réellement. Il a couché avec toi ? Non, li pa kouche, men li fè anpil reyaksyon, li reyaji, li fè anpil tanta pou l fè m yon ta de bagay, men... Non, tu t'es pas laissé faire. Non. On va gérer ça ? On va gérer ça, absolument. Vas-y, on s'en occupe. D'accord. Tu peux rentrer à la maison. Moi, je gère. Ok. Vas-y. Il se trouve actuellement dans l'hôpital Robert Ballanger. Respirez. Relâchez. Respirez. Relâchez. Respirez. Relâchez. Bon, on va voir comment ça se passe avec les cicatrices. Ça a l'air d'aller, ça guérit bien. Très bien. Il est en train de sculpter par un médecin, maître. Oh, putain, vas-y, j'ai l'accès aux caméras de surveillance, frère. Les gars de Papi Boy arrivent dans 45 minutes. Men nòmalman sa w deside fè la? Pa gen sa m deside fè. Ou konn desizyon an deja, ou konn kote nou te ye. Pa gen afè desizyon, kanpe la, kanpe la. Ou se patwon m se vre. Men nòmalman Ducasse vini. E pitit fi m nan, gen 5 an depi m pa wè m vini. Lieutenant, pitit ou an sa se yon lòt bagay. Non, se enpòtan, pitit Non, paske poukisa? Mwen menm m ap esplike w sa ke mwen menm te prevwa fè yo. Kwa ankò? Ok, ou pa gen kay ou Paris? Wi m gen kay. Ou pa gen antrepriz ou k ap jere, ou pa gen tout bagay ou k ap fè? Wi men m gen sa, pitit mwen Men pati sa se pa mwen menm ki okipe l. Mwen m ap pale w kounya la de Ducasse li menm ki vin yon danje ni pou ou ni pou mwen. Bon mwen menm, danje pou m pa gen pwoblèm m prè pou sa. Men pitit pa m nan mwen menm. Men kounya la w ap mande moun ki t ap jere bagay yo jan yo te dwe pati nan forè a, se pa mwen menm. Kounya la, m ba w travay pou te gen sipoze fè pou Ducasse ki toujou pa fèt. Men nòmalman m pa gen pwoblèm, Ducasse men sa pa enpòtan mwen nan moman. Mwen pitit fi m nan ki enpòtan la nan moman tou. Wi Ducasse m prè m fè travay Ducasse la. Ok, kounya chache rezoud pwoblèm Ducasse lan pou pwoblèm pitit ou an ka rezoud. Paske gen dwa se pwoblèm Ducasse lan, menm sa ke ta dwe rive Ducasse lan, se li k ap rive w. Kòman l pral rive m la? Men m fè travay mwen ase. Solisyon an poko janm rezoud. Ou pa tande yo di Ducasse pa mouri? Wi Ducasse vini, men pitit mwen la tou osi. A men kounya mande Ducasse kote pitit ou an kounya rezon plis pou w ka fini a Ducasse. Bon gade sa m ap fè, bon se bon, pa gen pwoblèm. Paske gen dwa Ducasse touye pitit ou an l vini. Bon m pa rete kwè sa paske kòm l te pati, bon m ap chèche wè sa, m ap chèche wè sa. Men mwen pa twò enpòtan pou m di Ducasse osi paske si l vini pitit mwen ka la tou, men fò m wè pitit mwen avan m ta detwi Ducasse. M pa ka detwi Ducasse konsa. Mwen menm m pa di w kisa pou fè a Ducasse. Men wi, m pa ka detwi l konsa. Mwen di w kisa ke w dwe fè pa rapò a sa n te pale. E mwen menm mwen pran kont de tout sa k te pale. Kounye a ou businessman, ou gen kay ou a Paris, ou gen kay an lokasyon a Paris, ou gen antrepriz ou k ap fonksyone a Paris. Nou nan gwo Paris. Tirez-moi. Le jour où j'ai disparu de la forêt a été le jour de ma mort. 5 années en enfer ont fait de moi une âme. E se zam sa menm ki pral sèvi pou honorer le sacrifice de l'homme qui a sacrifié sa vie pour sauver la mienne. Mesdames et messieurs, bonjour. Jodi a nou vini ak yon bon nouvèl. Alors, souvenez-vous, Ducasse, le fils d'Edouard, le milliardaire qui a été porté disparu, a été retrouvé dans la forêt d'Alate. Alors, nous vous informons tout de même de la suite des informations et pour cela, restez branchés sur VMP. Oligarque qui s'est enrichi après la disparition de monsieur Édouard le milliardaire, en profitant de sa fortune pour faire de la contrebande. Il doit sa survie à certains des hommes politiques très, très puissants, dont il finance leur carrière. Il est le responsable des événements tragiques qui ont causé la mort de monsieur Édouard, le milliardaire, et a payé Dany pour l'enlèvement de monsieur Ducasse il y a 5 ans. Monsieur Pam Pibon a des relations très haut placées et il a même des amis dans le bureau du procureur. Par contre, si nous voulons qu'il paye pour ses crimes, quelqu'un devra s'en charger. Mister Ducasse, le fils du milliardaire. Je te croyais en train de pêcher dans la forêt. Pêcher ? Non. Je préfère la plonger, mec, dans la culotte de ta mère, putain. Qu'est-ce que tu veux, mec ? Amanda, elle est où ? Ne t'approche plus d'Amanda, mec. Pourquoi ? Sinon, tu disparaîtras et ce sera définitif, ok ? Ouais, je comprends. Ah. Eh, m dwe gita m, donk ka sòti l mwen, s'il te plaît. E pa grimas w ap tann nan. S'il te plaît. Fè m al, m pral dèyè l. Lè w fini, pa janm met pye bò isi ankò, ok? M pral dèyè l. M pa konprann. Sa w t ap fè la? Quoi? Sa w t ap gade la? M gita m. E ba w menm. E pa met pye bò isi ankò. Tout doucement. Waouh! T'as une voix séduisante. Merci, mon amour. Eh, Amanda. Quoi? Di manzèl li manke m bokou, man. Mais qui t'a autorisé à t'asseoir ? J'ai pas été assez clair l'autre jour ? Il fait quoi là, lui ? Moi, quand je dis un truc, j'assume. Je t'avais dit de ne pas le ramener. Comme ça, j'aime pas ton attitude comme ça. Mais moi, quand je dis un truc, j'assume. On va continuer à faire affaire à une seule condition. Je veux que Positif soit avec nous. Positif ? Positif, man. On peut pas lui faire confiance. Même la mission qu'on lui a confiée sur Amanda, il a pas pu terminer ça. Comment on peut lui faire confiance ? Moi, je connais. Et je connais très bien ces gars-là. Et ces gars-là, ils travaillent avec le mec de Ducasse. Ils connaissent déjà tout. Soit c'est comme ça, ou soit tu décides. Ok, ça marche. Il est dans le coup. Amanda ? Oui. C'est quoi cette valise ? Je pars à Bordeaux. En vacances ? Non, on m'a proposé du travail. Il y a quelque chose qui ne va pas ? La vraie question, c'est qu'est-ce qui va ? Mais putain, Ducasse est de retour. Kisa ? Ducasse, li de retour, c'est ça ? Se pou sa w pral kite m ? Hein ? Putain. Ducasse se te zanmi m li ye, ou konn sa? Mwen menm tou. M konnen sa te fè m mal, sa w te di yo te, li te disparèt, m pa konnen kote, kisa l te genyen an. Sa te fè m mal. Mais tu crois que ça me fait pas mal, moi ? Pandan 5 an, Amanda, pandan 5 an, on moun, se kòmsi l abandone w. Kisa w vle ankò? Ou pral kite m pou li? Amanda, èske w konnen? Est-ce que j'ai dit ça? Èske w konnen mwen menm? Oui, je sais, je sais. Kisa k ba w pwoblèm nan la? Mais ça m'embrouille, je sais pas. Ou oblije ban m manti kòmkwa ou pral travay, ou pral travay a Bòdò, se sa? Ou al an vakans? Men nou menm fanm, kisa nou vle? Wadley, je t'ai convoqué en urgence à propos du signalement qu'on a eu sur l'enlèvement du docteur Coco. C'est quelqu'un de très important dans notre communauté. Je te veux à 200% sur cette affaire parce qu'il nous faut une piste avant ce soir. Est-ce que je peux compter sur toi? Oui, chef. Là, on n'a pas droit à l'erreur. Tout le monde compte sur nous. D'accord? Wi, chèf. Ou konnen m pap ka rete nan zòn sa ankò. Poukisa? Ben, bon, ou konnen avèk Ducasse ki te disparèt, mentnan li ap retou l, je peux pas rester. Ou pap ka pati non. Pourquoi? Paske la m gen yon dènyè misyon pou ou. Ou oblije akonpli l avan m pati. Men non, paske la avèk timoun mwen, ou konnen depi Ducasse parèt, avèk timoun mwen la, li pral banm, li pral banm yon pakèt pwoblèm, m peut pas, m peut pas rester. Écoute, afè Ducasse la m ap regle sa. Kòman? Pa enkyete w. Ah, Ducasse se yon moun ki danje, hein. Pa enkyete w. M ap ba w yon bagay, w ap rapwoche w de misye. Ok. Lè w rive, w ap sèvi l yon vè, e w ap mete l ladan l, e m ap okipe de rès la. E pa yon pwazon? Non. E pa pitit mwen li ye. Menm ke nou pa an amoni, m pa ka pral fè l nenpòt kwa, ou konn sa. Poko ap tiye misye. Se jis pou l dòmi, mwen m ap okipe de rès la. Ah, ou vle dwoge l? Vwala. Bon. Dakò. Rien à signaler dans l'appartement. Bonjour, j'aurais quelques questions à vous poser. Vous auriez 5 minutes à m'accorder? À propos de quoi? C'est quand la dernière fois vous avez vu le docteur Coco? Je vois pas de quoi vous parlez. Très bien. Vous étiez où il y a 2 heures? Je suis obligé de vous répondre? Si vous n'avez rien à vous reprocher, je ne vois pas pourquoi vous ne nous répondrez pas. Je suis parti me balader un peu. Très bien. Moi, je te crois pas. Poulet de merde. Excusez-moi, monsieur. Est-ce que vous pouvez m'accorder 5 minutes, s'il vous plaît? Seriez-vous au courant de l'enlèvement du docteur Coco? Docteur Coco? Oui. Vous savez qu'il avait été enlevé. Que pouvez-vous nous dire? Que pouvez-vous nous dire? Depuis quand? Ça fait 24 heures maintenant. Non. C'est quand la dernière fois que vous avez vu le docteur Coco? Eh, tu fais quoi là? Kòman sa, je fais quoi? Kòman w fè antre isi a? Kòman sa, e pa papa pitit mwen ye? M konn tout rantre, m konn tout sòti. Aprè 5 ans de retour, se kòmsa w vin pale avè m? Hein? Konsa w vin pale avè m? Al ban m yon te pou mwen tande, silvouplè. Putain. Tu veux quoi comme boisson? Coca? Vas-y, va, donne-moi du jus. Bwè Fanta? Ouais. C'est bon, monsieur. Kounya, m konnen w la pou yon bi byen detèmine. Di m, sa k pase? Kounya la, kounya la, apre 5 an ou pa t la, epi vini m vin lakay ou, epi mentnan se sou diskisyon w kanpe, sa vle di vini m vin lakay ou a pa sèvi anyen pou ou? Ann fete sa non cheri. Ann fete sa. Mèsi. W ap onèt avè m kounye a? Kòman sa onèt? Men di m Jinya, Jinya m konnen egzak, m konnen, m konnen w Jinya non. Sa fè yon bon ti tan. Ey, sa vle di jodi a m rankontre w se sa? Non, se pa jodi a w rankontre m. Men Jinya, m konnen w non. Depi w la se tou senpleman paske w gen yon bagay byen detèmine swa pou w di m, oubyen vwala, m konnen gen yon kou wè. M pa gen anyen pou m di w. Mwen jis vin lakay ou paske m konnen ke e papa timoun mwen ye, ou vini, m vini pou m wè w. Epi, kisa, kòman sa? M pa konprann. An palan. Èske prezans mwen deranje w? Pou kiyès? Pou Amanda? Bondye fè Amanda avèk gwo bout tonton nèg li nan dèyè li. M ap wè kòman kòman w ap fè kounya. Ou sonje w t ap imilye m pou li? Ayayay. Ou jwenn. Et Junior, comment il va? Humm kounya w anvi wè l? Kounya w anvi konn kòman l rele, kòman l ye, kòman l pa ye? Junior. Paske ou vini, ou vini depi kilè? Poukwa e pa li menm ou te wè an ou te pase wè an premye? Men, Junior se premye moun m wè depi lè m vini an. Ok, ok, ou bezwen konn kòman l ye? E ou menm tou, ou se dezyèm moun m wè. An palan de sa, m dwe w 50 ewo. Ki kote ou te wè l? Kòman sa ou te dwe m 50 ewo? M pa konprann. Si, m ap tou ba ou l. M pa, ou pa ka ban m kòb, 50 ewo poukwa? Ah. Non, atan, kòm ou te fè 5 an disparèt, pa di m ou gen yon pwoblèm. Li poko gen anpil tan non depi lè m achte yon trik nan men w sou pakin nan laba a. Bon fo. Ou te achte yon trik nan men m. Wè, m te mete yon trik, yon mayo wouj, m te gen yon kaskèt nwa etou. Se te 3? Mm, se te 4. Hey! Mon Dye! An, se ou menm anba kapich lan? Non, se te ti frè m nan. Depi lè sa a ou parèt, epi ou pa t janm, ou pa janm fè moun wè w. Mais putain, qu'est-ce qui m'arrive? Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il y a? Des nouvelles du labo? Non, aucune correspondance dans la base de données concernant le sang retrouvé sous les ongles de Wilder. Ni d'empreinte sur les douilles de la scène de crime. C'était un tireur professionnel. Contactez le commissariat de Clichy. À vos ordres, chef. Des nouvelles du docteur Coco? Non, aucune. Nous n'avons aucune piste. Messieurs, faites tout ce qui est en votre pouvoir pour la retrouver parce que quel que soit là où elle est, elle est en danger. Capitaine, vous en êtes où avec l'affaire de Bambibo? J'ai une piste à exploiter que j'ai oublié de mentionner concernant l'affaire. Un journaliste très réputé de VMP TV a publié il y a 5 ans un article concernant Bambibo. Allez-y. Regardez. Alors, Dani, qui était le principal suspect, a été retrouvé mort chez lui dans son appartement. À ce jour, un avis de recherche a été lancé contre Pam Bibon. Non sèl pawòl la ke m genyen monchè, m di w m ap rive sou ou man, m ap rive sou ou tousuit. Bon, ou wè banm 5, banm 5 10 minit la m ap rive sou ou. Paske gen anpil bagay pou n fè, nou pral poze nan solèy la, nou pral fè yon ti pale man. Gad kijan l fè bo man. M ap rive sou ou baz. Papi! Wi Kat, Kat ki la? Lèse m ti pitit. Oh, anyen. Qu'est-ce qu'il y a toi? On bagay m gen pou di w. Kisa ankò pitit? S'il te plaît. Gad mwen ap woule m konsa la. E kèk bagay ou bezwen nan men m nan? M konnen w. Hum. Èske w ka achte yon lòt machin pou mwen, s'il te plaît? Ankò? Papi ankò. Ah ou vle chanje machin sa la? Oh men sa fè 6 mwa dat sa. Men machin toutan. Ki rèv ou menm? Bon papa m gen rèv ou deja konnen m deja. Men avni w te men ou pa janm mande m poukisa ou pa mande m pou m ouvri antrepriz? Pou m ba w lajan pou m prete pou m ba w lajan pou m met sou kont ou pou ouvri antrepriz. Papa di se jis machin nan m mande w gentan ap di tout pawòl sa yo. Non men m bezwen w plis avanse. E sa m pa renmen avè w la. Gade papa Deborah l achte yon bèl machin ba li. Deborah ou pa men Deborah gen lòt pwojè osi. Mwen menm menm m gen lajan m te travay. Men m gen pwojè tou. E lè w gen pitit kòman w pral okipe yo? Mwen pral okipe ou osi? Poukisa w pa mande m kòb pou w fè yon biznis? Hein? Ou la Pou ouvri antrepriz? Ben pou le moman ou la wap ede m. Men e lè w gen mari kounya? Mwen m pat mande w m te fèt papa. Men e lè w gen mari? E ou k mete m sou tè a fò w okipe m. An e konsa l ye? Devine où je vais t'embrasser, Amanda. Où ça? Sur mes lèvres? Non. Mon cou? Toujours pas. Continue à chercher, beauté. Pa rapò a solèy la, n ap fè yon ti chita, n ap pale. Men sa n pral pale la menm? Ou pale m talè, ou pale m de la famille Ducasse. Non, poukisa m di w la famille Ducasse lan? Paske m konnen isi an, la famille Ducasse se yo menm ki jere katye an, zòn nan, Non, depatman an. Nèg yo gon pati ke yo jere. Ou konnen rès yo se nou k ap jere yo. Pa egzanp, jan m pale w nan katye sa la, nèg yo pa konn pati sa. E nou menm, se nou k gen ide. Se nou k gen it, se nou ki gen ide jenès la nan men nou. Kominote an, se nou menm ki gen nan men nou. Men kisa w pwopoze nan sa la? Kisa w. Monchè, n ap chèche yon mwayen pou n blow off nèg yo. Blow off nèg yo, sa vle di ke nou pa la pou n detwi nèg yo, touye nèg yo, men fò n koule nèg yo nan sa y ap fè a. N ap koule yo? Wi, e m konnen ansanm avè w, e m konnen w gen ide tou, n ap melanje ide nou pou nou mete anfas nèg yo. Non, men se pou ide, ou konnen m chaje ide. M chaje ide. Ki ide w, ki pandan m di w sa, ki ide w gen nan men w? Baba kale kòw nou mete ti bagay pantchoula sou ou kale kòw ra bouda. Mezanmi mwen pa kapab ankò non. Fè moun wont jous. Li pa kesyon wont non. Fò gen vizyon osi. M gen vizyon papa, m gen vizyon. De mo tap manyenm nan la pase nan tèt mwen la m te gentan wè sa ou te Bon m te deja. Men se bon se bon se bon se bon. E tras ou map swiv pa. Se bon se bon se bon map achte yon machin ba ou. Map vin milyadè menm jan avèw papi. Pa enkyete w map fè sa pou ou. Men fòk panse pou ouvri antrepriz. Ou fache avèm? Non m pa fache, men panse pou ouvri antrepriz. M konnen w pa fache. Jous paske w renmen pale anpil. Pa gen pale anpil non, m vle w ouvri antrepriz pou gen lajan menm jan avèm osi. Papa m ap fè l, nou te pale de sa. Pa gen espwa sou sa m genyen yo. Lè w gen timoun tou pou w gentan prepare jan w ap mande m nan pou ba yo tou. Objektif premye m, se fini avèk Ducasse pou nèg yo pa, m pa di pou nèg yo pa kontinye ap fè sa y ap fè a non, men nèg yo pa ka nan nivo m pou yo anfas mwen. Yo ka la, mwen m ka la. E m konnen ansanm avèk ou menm. Kounye a, fò w di m èske vrèman w avè m? Non! M pa t ap janm la. Paske jan w ap pale a la, m pa wè kòmsi w a 100 pousan non. M pa t ap janm la, m pa t ap janm vin chita la pou e mwen k ap ankò k ap ba w ide, k ap di w men sa n ap fè, sa n ap panse, kisa ki pou nou fè. Konbyen kòb ou panse k ap pase? Bon, la pou lenstan pa twò m pa konnen. Donk konnen pa te. La ou gen 10 000. Oh! Si w bezwen ankò, di mwen ajoute sou li. 10 000 wi. Wi. M mèt konte l? Ou mèt, ou mèt konte. M pa konte, m pa konte paske m ba w konfyans. Tande, m ap ba w repons. W ap ban m repons? M ap ba w repons. Ou konnen. Se pa, e pa bagay pou dat non n ap fè. Se pa pou dat non, se bagay mentnan, right now, right now. E Junior, kòman li va? Kounye a w anvi wè l? Kounye a w anvi konn kòman l rele, kòman l ye, kòman l pa ye? Junior. Paske ou vini, ou vini depi kilè? Poukwa e pa li menm ou te wè an, ou te pase wè an premye? Men, Junior se premye moun mwen depi lè m vini an, Ok, ok, ou bezwen konn kòman l ye? E ou menm tou, ou se dezyèm moun mwen wè. An palan de sa, m dwe w 50 ewo. Ki kote ou te wè l? Kòman sa ou te dwe m 50 ewo? M pa konprann. Si, m ap tou ba ou l. M pa, ou pa ka ban m kòb, 50 ewo poukwa? Ah. Non, atan, kòm ou te fè 5 an disparèt, pa di m ou gen yon pwoblèm. Li poko gen anpil tan non depi lè m achte yon trik nan men w sou pakin nan laba a. Bon fo. Ou te achte yon trik nan men m. Wè, m te mete yon trik, yon mayo wouj, m te gen yon kaskèt nwa etou. Se te 3? Mm, se te 4. Hey! Mon Dye! An, se ou menm? Anba kapich lan? Non, se te ti frè m nan. Depi lè sa a ou parèt, epi ou pa t janm, ou pa janm fè moun wè w? Mais putain, qu'est-ce qui m'arrive? Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il y a? Wi, alo patwon. Misyon akonpli an. Fò depeche anvan Estela rive. Ok, c'est bon. Yeah. J'arrive tout de suite. Ouais, Pampi bon, c'est bon. Mission accomplie. Ouais, c'est bon, on a Ducasse. Madame la procureure? Allô, c'est madame la procureure. Oui. Je viens d'arriver chez moi et j'ai trouvé mon appartement sans dessus dessous. Il y a des traces de sang, Des meubles, des choses cassées, des meubles renversés, et Ducasse a disparu. Ducasse? Je pense que Ducasse a été enlevé. Vous êtes sûr? Il n'y a pas de doute, parce que j'ai retrouvé sa guitare. Ducasse ne se déplace pas sans sa guitare. D'accord. Il faut mener l'enquête. Je veux savoir qu'est-ce qui s'est passé. D'accord. Il faut que ce soit fait tout de suite. Très bien. Je vais envoyer une équipe scientifique pour relever les empreintes. J'ai perdu Ducasse une fois et j'ai pas envie de le perdre une deuxième fois. Je comprends, je comprends. Oui. Donc faites ce que vous avez à faire. Faites tout ce qui est en votre pouvoir pour le retrouver. Faites votre travail, tout simplement. Écoute-moi bien, sale petit con. Imbécile. Qui traite imbécile? Tu me traites imbécile, mec? Hein? C'est un de mes meilleurs amis, Positif. Toujours ton meilleur ami, mec. Toujours. Tu fais quoi pour me décevoir? Oh, je comprends rien, mec. Je recommence tout à zéro. Ouais? Parce que tu m'as fait perdre 2 millions en couchant avec ma femme, fils de pute. T'as dit quoi là? Viens ici. T'as dit quoi là? Hein? Vas-y, vas-y. Je t'écoute maintenant. N'oublie pas que tu as tout donné à Gauthier. Oh, oui, je sais, je sais. Ton nom, Ouais. Tes poignons, ton appart. Ouais. Sans moi, t'es que dalle, mec. Quoi? Sale fils de pute. T'as dit quoi là? Lève-toi. Putain. Lève-toi, lève-toi. Hey, lève-toi. Putain. Le sang retrouvé sur les lieux correspond à un certain Wilder. Il a dû se blesser sûrement en essayant de s'échapper. Le procureur n'arrête pas de m'appeler. Je sais pas quoi lui dire. On n'a aucune piste. On n'a rien. Ducasse a redisparu. Et là, je ne sais pas. Ces récents événements, j'ai l'impression qu'ils sont liés entre l'affaire de Ducasse, Pam Pibon, l'enlèvement du docteur Coco. Ces récents événements sont liés. Et il nous faut donner une réponse au procureur au plus vite. Alors mettez-vous au travail, les gars. Debout. Mets-toi droit. Vas-y. Mec, je suis fatigué, mec. Je suis fatigué. Fatigué, mec. Monchè, bon, m la w ap sa w ap di konsa menm? Sa k ap fèt menm? Bon, nou gen randevou monchè. Avanse menm. Sa k gen? Kòman bagay yo pase? M la pou bwas la. Kot moun nan? Moun nan la, li nan Taiwan nan menm. Li kapab? Kòman fè l pa kapab? Pa bliye misye met lajan deyò menm. Paske fò manzè ka sedwi Ducasse an bèt. Atan, atan, atan. Pandan w di lajan, bon jan lajan an. Jan nou te pale a. An bèt. Ok, men sa m ap di w. E nou gen koze isi, monchè. Ok, èske w si ke misye ka depoze vrèman? Misye gentan ban m lajan deja, baz. Bon bagay m ap mennen ba ou la, frè. Kot fanm nan, baz? Bèl anbyans, bèl anfòm, bèl moun. Kot fanm nan? Ou konprann? Li kapab? A monchè, bon, ou pa kwè nan mwen menn. Pa fè m sa, monchè. Aprè pito m ale. Ou pa kwè? Sa w fè la? Li la, menn. Kot manzè? Li, ok. Atann, m pral rele. Je te présente Lala, et Lala, et Dani. Enchanté, se Dani. Enchanté, Lala. Ou ka jwe sa k ap fèt la? Tout sa misye di w, ou kapab? San pwoblèm. San pwoblèm. Lajan deyò deja. Pa gen pwoblèm, depi lajan deyò. Fò w prè pou w ka jwe wòl la an 100 pou 100. Li te pa fin esplike m tout bagay. Ok. Si w mennen m kote w, se paske l konnen m ka jere. Ok. Pa bliye, ki lè w ap, bon, m di w bagay. La, ou wè l fè a la, l ap kòmanse nan 2 jou. Okenn pwoblèm. Misye pale avè w deja, ou prè, 2 jou n ap kòmanse. Tout bagay ok. Lajan deyò deja. Dakò, tout bagay ok. Ok? Wè, pa, wè, jan m te di w la, se tout bagay trankil, ou konprann sa byen pase. E, fè w konfyans, an. Ici JS, vous me recevez? Est-ce que vous me recevez? C'est peine perdue pour nous. Agent Golf à l'écoute. Je me retrouvais à l'instant avec le directeur de la banque qui m'a donné toutes les informations concernant un certain Magdala. Magdala utilise un pseudonyme et il se prénomme Lala. C'est ce même nom qu'il a donné à Dany il y a 5 ans. Il y a 5 ans de cela, Monsieur Pampibon a payé 10 000 euros à Dany afin qu'il l'aide à piéger Ducasse. Et c'est là que Magdala rentre en jeu. Dany lui demande de l'aider à accomplir cette mission. Agent GS, est-ce que vous avez retrouvé une adresse qui correspond au signalement de Magdala? Donc, je vous écoute. Monsieur Pampibon. Oui. Je comprends pas, en fait. Je comprends pas. Là, je voyais, je viens vers vous parce que il y a des choses que je trouve que c'est incompréhensible. Je travaille pour vous. Je travaille pour vous. Vous m'avez embauché. Malgré que je ne voulais pas, vous m'avez obligé à travailler avec vous. Dernièrement, vous avez... Obligé ou vous avez accepté de travailler? Non, je n'étais pas obligée d'accepter, mais vous m'avez obligé de l'accepter. Et vous avez signé? J'étais obligée. Et sinon, vous allez faire quoi? Si je n'aurais pas accepté, vous m'aurez fait quoi? Non, j'attends pour savoir pourquoi vous êtes... Ok, ok. Donc, comme je vous ai dit, vous m'avez obligé à travailler pour vous. Mon fils, vous l'avez kidnappé la première fois. Non seulement vous l'avez kidnappé, par la grâce de Dieu, il est encore vivant. Il est revenu vers moi. Et maintenant, vous cherchez encore à le kidnapper et le tuer. Mais pourquoi? Vous pensez que nous n'avons pas assez fait pour vous? Nous n'avons pas assez travaillé pour vous? Et moi, dans tout cela, lorsque vous avez tué mon fils encore une fois, supposons qu'il meurt, vous pensez que je vais continuer à travailler pour vous? Eh bien, regardez-moi bien. Je pense que les menaces, vous n'aimez pas ça. Mais moi, c'est une promesse. Moi, quand on me menace, j'agis. Eh bien, agissez. Et là, depuis tout à l'heure, vous êtes en train de dire des choses, madame la procureure, qui n'est forcément pas vraies. Parce que vous avez dit, j'ai kidnappé votre fils. Ce n'est pas vrai? Avec mes mains. Ça, ah bah, vous êtes monsieur Pampibon n'est pas obligé de se salir les mains. Il a ses petits boucs émissaires pour faire le sale travail. Je sais très bien. Si on trouve rien sur Magdala et le pseudo Lala, on peut fouiller sur ça aussi. Ça peut nous donner quelque chose. Mais il y a quelque chose qui cloche. Peu après la réception de l'argent, Ducasse est parti en vacances. Et plus aucune nouvelle de Magdala. Mais par contre, grâce au numéro de téléphone de Ducasse, j'ai pu intercepter des conversations avec Magdala. Et même si cela n'était pas prévu, il semblerait qu'ils soient tombés amoureux l'un de l'autre. J'ai vérifié le compte de Magdala et de Dany et j'ai trouvé un point commun. Ils ont tous deux reçu un virement d'une banque en ligne soupçonnée de blanchiment. Des dizaines de personnes reçoivent des paiements de ce même compte. Et cela se produit depuis des années. Il y a 5 jours, un homme se faisant passer pour Marvin Gérard a reçu un virement de 27 000 euros. Èske ou konn sou ki kont ou te mete l? Marvin Gérard a un compte bancaire ouvert chez la Banque Postale. Prenez note. 56 78 91 12 34 A. Ce nom-là me dit quelque chose. C'est lui. Vous voyez, le virement a été fait à la même date. C'est ça. Je pense que si on retrouve cette personne, plus Magdala, ça peut nous emmener jusqu'à Pampibon. Je me rends à l'adresse que tu m'as communiquée avec l'agent Golf. Et toi, entre-temps, tu fouilles sur Marvin Girard. Je veux tout savoir sur lui. Ah, se pa fasil non. Kòman sa? Kou a mal pase. Ben jan ou menm ou di m konsa ke ou toujou gon seri de moun. Anben, esplike nou. Men pa bliye lajan deyò. Atann, kite l pale non. Misye ap pede di m li gen madanm, li gen madanm. M pa konn ki bagay madanm nan ap rakonte m, m pa t mande l si l gen madanm. Oh wi, madanm li konn pase la, madanm li si, madanm li dat. Men, nou pa bezwen pè. Kab la pa pèdi. Mete tout sa w konnen deyò pou se Jimmy se. Tout sa w konnen, tout sa w ka fè, mete deyò pou se Jimmy se, paske gen lajan k deyò. Entendu, ou pa bezwen pè. Gen lajan k deyò. Menm si misye ap di w te gen madanm ou gen pa gen madanm, di l konsa ke lè Brezil te pran gòl la, te gen gadyen nan kan. Entendu. Ok. Men ou mèt konte sou Lala, ok? Pa gen pwoblèm. Ou al sène nou. Di ou, ah men pa gen pwoblèm non. C'est une promesse que je vous fais. Si vous me tuez pas avant, eh bien, je vous laisse la suite. Vous verrez la suite. Je pense que si j'avais l'intention, l'intention vraiment de vous tuer, on n'allait pas s'asseoir pour parler. Parce que vous avez besoin de moi? Non, on cherche juste à trouver des solutions. Des solutions. Donc, maintenant, votre fils Ducasse, contrairement à tout ce que vous êtes en train de dire, je pense qu'il n'est pas mort. Et je pense que lui, si un jour vous allez le voir, il va vous dire que c'est pas moi. Et même si c'est moi, j'ai peut-être toutes mes raisons. Mais en tout cas, monsieur Pampibon, pensez pas que vous allez gagner à chaque fois. Un jour, vous tomberez. Et je vous dis, vous tomberez. Je connais le chemin pour remonter. Eh bien, écoutez, c'est tout ce que j'ai à vous dire, moi. Vous tomberez et je serai là pour voir ça. Je vous le garantis. Il y a le patron. Il y a le patron. Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il y a? Debout! Bat-toi droit! Vas-y! Oh. Mec, je suis fatigué, mec. Je suis fatigué. Pase misyon, souple. Fatigué. Eh, toi, on y va. On y va. Allez, on y va. Lâche-moi, lâche-moi. Se pa t kondisyon sa m te gen ak patwon an. L ap peye m sa, l ap peye m sa. M konnen ou menm ki pral tiye Ducasse, wi. E alò, mwen pa. Attends, silteplè, silteplè. Ducasse se papa pitit mwen. M pa t konnen, m te konnen, wi. Ben, men, kòman sa? Poukò apri? Poukò apri? E papa pitit mwen li ye, m pa ka lese nou touye l. Silteplè. M ap pale avè w, idyo! Padon, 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 padon. Padon, padon, padon. Padon. Silteplè, silteplè. Ne tue pas mon mari. Ah ouais? Ou pa vle m tiye misye? Silteplè, pa tiye Ducasse. M trayi l vre, m konnen, m konsyan m te trayi l. Pa tiye Ducasse paske se papa pitit mwen, m pa ka aksepte ke pou m tiye l. E timoun mwen, l ap leve san papa? J'ai trouvé quelque chose à Jamaïque. RS. Ici le capitaine. Préparez-vous à faire une planque parce que l'appartement est habité. Je ne sais pas encore par qui, mais il y a quelqu'un. En plus, on a retrouvé une pièce d'identité sous le nom de Donald Germain. Allô? Ouais, JP Fox. Ouais, c'est pas bon. Là, je viens de voir la mère de Ducasse. C'est inadmissible. La façon qu'elle m'a parlé, jamais je vais accepter une personne me parle comme ça. Maintenant, on finit avec tout ça, tue-le. Tu finis avec toute cette histoire, on va passer à autre chose. Je veux plus entendre parler de Ducasse. Ok? Merci. Mais c'est où la piste que tu as trouvée? Chef, la localisation n'est pas très précise. Donc on va devoir chercher. La forêt, elle est immense. On va chercher où et comment? Eh, abruti, il t'a dit quoi ton père? Il t'a dit quelque chose? Ouais. Il a dit quoi? Personne ne doit connaître ce secret. Quel secret? De quoi tu parles? Vas-y, ouvre ta bouche, mon gars. JP Fox, JP Fox, il faut partir. Capitaine, il est là. On est trois. Débrouillons-nous, dépêche-toi. Bouge plus. Arrête-toi. Délinquant. Vous alliez où? Kote w t ap prale? Madam. Non, kote w t ap prale? Okenn kote. Okenn kote. E ou wè nou w ap kouri. Ben wi, wi, poukisa w ap kouri? Ben, paske Paske w gon bagay a repwoche w. Ann ale, ann kouri, ann ale kote w t ap prale a. Ann ale kote w t ap prale a. Ou mennen m ou konplis, ou pa mennen m ou still konplis. Ann ale. Mennen m kote w t ap prale a. Atan, mwen wè nou m ap kouri. Dayè m pa gen okenn kote m prale. Kòm m wè nou se polisye nou ye, m kouri. Ou t ap kouri? Eben wi. Donk pa t gen okenn kote w t ap prale? Non. Enben ann ale, ann swiv mwen. Ann ale. Pran devan. Ann swiv mwen. E pa kouri paske m ap tire sou ou. Ann swiv mwen. Non men kòm ou pa gen okenn kote w t ap prale, ann swiv mwen kounye a. Salut Ducasse. Oh, ou menm ankò? Lala, se sa? Oh oui, c'est moi. Putain. Bon, kisa w bezwen ankò, ma chérie? Ou sonje lè w te ban m nimewo telefòn ou? Ou wè m pa t rele w ni ekri w. Ah bon, nou ka chita akote w lan? Men poukisa w bezwen fè sa, Lala? Ben, on est dans la rue là, on peut discuter, non? Tout fason, se kòmsi, vre. Ban m chita. Kisa ankò? Sa w bezwen, Lala? Ou pa sonje w te ban m nimewo telefòn ou? Ou wè m pa t rele w, se paske m respekte moun. Sa vle di ou bezwen jou e dat pou rele m, se sa? Egzakteman, paske w te di m ou gen madanm, non? Enposib, Lala. Epi, Lala, m pa anvi pale. M gon pakèt pwoblèm k ap sakaje lespri m, k ap touman, k ap boulvèse m, kwa. M pa anvi pale la. Men sa w ap fè, ou mèt ale epi m a retounen vè ou menm, dakò? Men ou konnen ou ka esplike m tout pwoblèm ou? Lala, se madanm mwen wi k ap pèsekite m anndan tankou move lespri, Lala. Ou genlè pa konprann lè yon moun di w l gen pwoblèm, wè. Ebyen madanm ou ap ba w pwoblèm, kite l menm la. Kite madanm mwen? On fanm m gen plis ke dizan maryaj avè l, ou panse l fasil konsa pou m kite l? An, e konsa ba yo fèt kounya, se kòman? M pa konprann. Bon se fanm nan ki pa bezwen w. E kiyès ki di w l pa bezwen m? Men sa ka rive m gen pwoblèm ak madanm mwen, Lala. Kòman sa? Bon, esplike m ki pwoblèm ou gen ansanm avèk li. Non, negatif. Poukwa negatif? Negatif, wi. Madanm ou ap ba w pwoblèm, gen yon lòt k ap chache w deyò, wè Ducasse. Mwen menm mwen vle w Ducasse. Bon. Ou pa ka ale san w pa menm fè m yon ti câlin? Putain. Kòman putain an? Je suis pas l'homme que tu croyais. Réparez maintenant. Après des années dans la forêt, je ne pensais pas que mon retour serait compliqué. Je me rends compte que c'est très difficile de garder tous tes secrets. Tu m'as demandé de réparer tes erreurs. Je vais le faire. Promis. Mais pour y parvenir, je ne peux plus être la personne que j'étais avant. Ce qui signifie parfois, il faut franchir la ligne rouge pour honorer ta mémoire. Je dois devenir quelqu'un d'autre. Non. Quelque chose d'autre. Je suis désolé. Ben, là, tout est carré pour l'instant, parce que là, on a rendez-vous avec les fournisseurs là, qui je t'ai parlé dernièrement. Ah, ok. Ouais, ben sinon, j'espère qu'ils ont un bon produit, hein, parce que tu connais. Hein. Ben lui, Je fais confiance à C'est de la bonne, hein, parce que là, les clients, ils commencent à se plaindre, hein, que, tu vois, le produit qu'on leur fournit n'est pas assez puissant, tu vois. J'espère que c'est un bon truc. Ça fait un moment que je bosse avec lui, je le connais. Équipe, ouais, équipe. Ça dit quoi ? Chino, ça dit quoi ? Eh, frangin. Ça fait au moins 15 minutes que je t'attends là. Mon frère, désolé, j'avais un souci sur la route, tu connais déjà. Ouais, sinon, ouais, j'ai vu les bateaux tout à l'heure. Bah oui, je t'ai envoyé bon mon champ là. Ah ouais. Tu peux voir. Kitman, faut aller voir. Ok, c'est Chinos. Kitman. Oh, c'est de la bonne, hein, les gars. Bah oui, c'est sûr, hein. Tu testes voir. Thibaut, on t'a arrêté pour, ouais, ça vient pour regarder. C'est ça, cousin. Regarde ça. On va voir si c'est de la bonne. Non, lui, je lui fais confiance. Ça fait un bail que je travaille avec lui. Je connais, il ne me gagne jamais. Bah, ah, tu connais déjà le business. On va voir si c'est de la bonne, les gars. C'est quoi ? Ah, c'est de la frappe. Putain, elle arrache sa mère. Ah, c'est bon, Bendo, t'inquiète pas. C'est bon, ouais, c'est Bendo, bon. Je t'avais dit ça. Mais je te connais. Mais là, j'ai ça fait longtemps qu'on bosse ensemble. 250 kilos là. Ah ouais. 250 kilos, si tu veux tout de suite. T'as 250 kilos. Bah oui. Ben, dis à tes gars. Franchement, vas-y, remets ça dans le sac, on prend ça. Ouais. Franchement. Ouais, Richard Kimball. Ouais, ouais, c'est ouais, le Choya, il est trop bon. Ouais, il faut gérer jamais, ouais, faut gérer jamais les 2 euros kilo, les 2 euros 50 là, ouais. Je te dis, j'ai dit mon pote Bendo, avait a frappé, voilà, donc c'est ça quoi. Yes, I. Tu es salué depuis Abidjan, la Côte d'Ivoire, Bobo. Richard Kimball, Anche Lombe, Anche, Anche, Anche encore, Yamapoto, Pose, aïe, aïe, aïe. Ouais, ça va. Tu fais bon travail. Ouais, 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 t'inquiète, ouais. Ouais, ça vient par euro là, ça vient par CFA. Ça. Bah, je suis libre. Je suis libre comme le vent, moi. Tu vois, il faudrait songer à te caser, hein. Chef, c'est bon. On a une piste concernant le sang retrouvé dans la forêt. Ducasse ? Non, le sang ne concerne pas Ducasse. Il concerne le chef de la sécurité de la maison de production Vétéran Media Player. D'accord. Donc, si c'est ça, alors Ducasse est encore vivant. Si le sang retrouvé sous les buis, c'est pas son sang. Donc, c'est-à-dire que Ducasse est encore vivant. Vous allez appeler les gardes forestiers. Vous allez leur demander de ratisser toute la forêt sur 10 kilomètres. D'accord ? Il faut qu'on le retrouve. Il est encore dans la forêt. Parce qu'on a fait bloquer les routes, on l'aurait vu passer. Donc, ils sont encore dans la forêt. Je suis le bon, comme ça, là. Tout, tu vois déjà. Mais mon reuf, ben, bon, Ça a été plaisir, hein, monsieur, de faire affaire avec vous. Ouais, Thibaut. On se revoit bientôt. On se revoit. C'est en faute, les. Zéro faute. Ouais. Nous avons positif du bleu. Du bleu. Ça, c'est bien ça. Donc, du coup, maintenant, à partir de ce moment-là, je vais essayer de trouver ses coordonnées. Voilà. Et son adresse. Dans une base, dans les bases téléphoniques. C'est tout ce que je pourrais tenter de faire. Et de là, essayer de voir si on a un GPS qui peut nous indiquer son adresse, une adresse quelconque pour le retrouver. Non. Attends. Peut-être si tu essayes de l'écrire autrement. Je pense qu'à partir de son nom, nous devrons essayer d'exploiter d'autres pistes, parce que là, ça ne marche pas. On va réouvrir l'enquête. Je veux tout savoir sur ce Dublo. Vous allez à l'entreprise, vous demandez tout ce qu'il y a à savoir sur lui. Je veux savoir tout ce qu'il fait, à quelle heure qu'il entre, à quelle heure qu'il sort, à quelle heure qu'il prend son café. Tout. Je veux savoir quel genre de personne qu'il est, quelle est sa relation avec le chef, quelle était sa relation avec Ducasse. Je veux tout savoir. C'est le chef de la sécurité de l'entreprise. Pourquoi son nom est mêlé à tout ça ? Il y a anguille sous roche. Bon, allez-y, mettez-vous au travail. Je veux tout savoir. D'accord, chef. Vas-y, hein. Je vous rappelle quand j'en sais plus. Ok. Bah, et toi, chef ? Commence déjà par faire ton travail. Madame. Fòk nou pale, dakò. Vous parlez de quoi encore ? Ben, de un sujet, ou bien, je sais pas. Jan n sot byen pase la ou bezwen pou n pale. De kisa nou pral pale? Ben, de yon, comment je peux dire? De tout, de tout, on va parler de tout. Ben, tu sais que je suis toujours là pour t'écouter. Vas-y, dis-moi tout ce qui se passe, tout. Sa w panse si m ta ouvè yon biznis, bebe? Ki biznis ou ta renmen ouvè? Ben, yon shop. Shop la iliteral. Èske ou ka plis presize bagay sa yo? Bon, ok. Yon biznis. Pa kont m gon ide, sanble w pa gen ide. Pa vrèman, je... Ou konnen defwa lè m ap gade m wè w, lè w met ti bagay sa yo sou ou. Gen yon bann nèg ki pa gen chans sa yo. M ta renmen w pou ouvri yon shop. Tankou pou w ap vann nwizèt. Ou konprann? Ti bagay sa yo. Yon bòn ide. Konbyen kòb w ap bezwen? Ou ka bezwen yon 15 000 euros kòmsa. Sa pa anyen. Ou konnen pou ou m prè pou m fè tout. Oh, c'est mignon. Je pense que je peux te filer 20 000 balles. Ah, d'accord. Alors, c'est quand est-ce que tu vas le faire? Je te fais un virement ou quoi? D'accord. Ok. Brezilyen ou ayisyen an? Bèl apeti. Oh, men kiyès nou ye? JS, y a quelqu'un? Oh, men kiyès nou ye? On est la police, monsieur. Vous êtes qui, vous? La police? Oui. Ban m yon ti laponyèt. Ban m yon ti laponyèt. Restez couché, monsieur. Restez couché. Restez couché. Vous habitez ici? Vous êtes le propriétaire de cet appartement? Propriétaire? Oui. Vous êtes le propriétaire de cet appartement? Ah, oui, oui, oui. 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 Vous connaissez... Êtes-vous monsieur Dublot? Dublot? Non, Dublot se Positif Dublot. Oui. Men se pitan mwen. Sa l genyen? Sa l fè? Il n'a rien fait. Vous savez où est-ce qu'on peut le joindre? Est-ce qu'il habite ici avec vous? Ah, ah, non, li sòti, wi. Mais il habite ici avec vous? Wi, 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 li sòti. Vous savez où est-ce qu'on peut le joindre? Là tout de suite? Non, la tout de suite, non. C'est quand la dernière fois que vous l'avez vu? Si memwa m pa fè defo, m kwè. Yè swa li te la. Li te la. Sinon, ça va? Ça va. Par contre, pour l'écraser, c'était bien. En fait, mon devoir, c'est de te satisfaire. Et c'est toujours mon objectif. L'essentiel que tu sois bien dans ta peau, c'est le plus important. La seule chose que je peux dire, à chaque fois que t'as capté, Yeah. Ouais, je suis toujours satisfait. Ok. Bah, mais tant mieux, c'était plus satisfait que me satisfait. C'est ça essentiel. Gwo bèl madanm. Yon bo gason osi. Pa kont m ap touye w. Touye pou kisa? Paske m pa ta renmen pou m ta wè yon lòt nèg ap jwe nan bagay mwen. Si w pa vle w ap pase nan men yon lòt nèg, se ou pou konn kòman pou jere l. M fè tout ce qu'il faut. M pa byen jere w? Ben, m pa di sa non, m pa janm di ke w pa byen jere m. Ebyen, pou lenstan, ann kite sa la. Ok. Vas-y, fè m yon câlin. Vous parlez de Positif Dublot? Wi. C'est lui qui s'occupe de vous? Wi, se li menm, se li menm. Men se lapolis nou ye. Sa n ap chache l? Poukisa nou chache l? Sa l fè? Il est impliqué dans certaines choses. Et on le cherche pour savoir qu'est-ce qu'il a à voir avec tout ça. Vous comprenez ce que je dis? Wi. Un petit peu. Tradui pou li. Li gen kèk pwoblèm. Pwoblèm a la jistis? Wi, e n ap eseye detèmine. Mezanmi, men kisa pitit an m fè? Mwen menm nan laj 62 an m ye la kounya. Èske gade yon pwoblèm nan laj ke m ye? Calmez-vous, calmez-vous, monsieur. Il n'y a pas lieu de s'énerver. Est-ce que vous voulez que j'appelle les secours? Est-ce que vous voulez que j'appelle les secours? Non, non, ou pa bezwen. Ok, ben, couchez-vous. Couchez-vous, d'accord? Ok, couchez-vous, d'accord? Il n'y a pas lieu de s'énerver. Calmez-vous, d'accord? Vous voulez quelque chose à boire? Est-ce que vous voulez quelque chose à boire? Non, c'est bon. Mezanmi. Hey. N ale? Wi, n ale. Bon. Rive, wi. Bon, mèsi. Pa de pwoblèm. Mèsi ankò. Ducasse, qu'est-ce que tu as? C'est quoi ça encore? C'est rien du tout, Amanda. T'as pas à t'inquiéter, ma chérie. Tu savais depuis le début que tu épousais un mécanicien, non? C'est pas ça le problème. Mais c'est quoi le problème, putain? Le problème, c'est que tu mènes une vie. Tu m'as exclu complètement. Je te pose des questions, tu me réponds pas. Pourtant, quand les primes de risque arrivent sur le compte en banque, t'as jamais contesté. Quand moi je te parle, tu me réponds? T'as le temps pour moi? Non. À chaque fois que tu as un problème, tu es là. J'ai pas le droit de te dire quoi que ce soit, sale fille de... Mais depuis quand tu me frappes, Ducasse? T'es sérieux là? Wow, chérie. C'est quoi ton problème en fait? Désolé, ma chérie. Non, je comprends rien là. Fais bisou pour Maro, baby boo. Quel bisou tu me parles en fait? T'as failli me frapper, maintenant tu me parles de bisous, t'as un problème ou quoi? De toute façon, ce soir, tu dors sur le canapé. J'ai tout gâché, ouais. Positif Diblo. Sa fèt. Poze. Anfòm. Yo. Konnen polis te tcheke m lakay la menm. Yeah, polis te tcheke m, man, y ap poze m kesyon sou Positif Diblo. Pakèt bagay, man. Franchman, m pa konn kisa pou m fè ankò, man. Écoute, tu peux m'accorder une minute pour discuter avec lui un peu? Ok. Vas-y. Oui, d'accord, il n'y a pas de problème. On va s'asseoir. Non, non, ça va aller. Vous êtes sûr? Oui, ça va aller. Ok, ok. Qu'est-ce qui se passe? Dites-moi. Mais je pensais que j'aurais eu de vos nouvelles après le dernier coup de fil que vous m'avez passé. Oui, c'est vrai. Oui, c'est vrai que j'aurais dû vous appeler Bien sûr. pour vous donner un peu de nouvelles. Mais et il s'avère que j'ai réfléchi. J'ai réfléchi, ça fait la deuxième fois qu'ils kidnappent mon fils. Et cette fois-ci, j'ai pas envie qu'ils le tuent vraiment. Donc, nous allons faire les choses intelligemment. Vous comprenez? Vous entendez par quoi par intelligemment? Alors, c'est-à-dire, j'ai fait travailler un petit peu mes ménages et je cherche des solutions à vous donner parce que c'est vous qui menez l'enquête. J'en ai pas besoin. J'ai besoin de preuves, j'ai besoin de pistes, j'ai besoin de noms. Pa bliye ou te di m pa gen okenn fay nan istwa. Pa gen okenn fay. Donk, Pa gen erè ladan l. Aprè, kisa ki te ka anmne polis yo al entèwoje w lakay ou? Non, m pa konnen. M pa konnen sa k pase. Erezman, jan m di w lan, m te degize an granmoun. Sinon, nou te cho. Putain. Est-ce que t'as bien vérifié qu'il est... Verifye, misye mouri, li mouri, li pa bat, nou tire misye, misye, bon. Pou misye ta viv, sof ke misye ta gen pwen. Sof ke pou l ta gen pwen. Tout bagay fèt, m voye foto ba ou kòm prèv, misye mouri. Bon, erè a ka soti bò kote w. Par contre, moi, je te préviens. Dès le début, je voulais pas que tu viennes dans mon équipe. Donc, je t'ai confié une mission. Tu devais bien emmener la mission. Ouais, c'est parce que je suis un positif, je suis un professionnel. Je sais que tu es positif. Ouais, je suis un professionnel. Je vais vérifier s'il y a vraiment une faille et que ça vient de ton côté. Je peux te dire que ça va mal se passer. Je sais qu'il y a un certain Pam Pibon. Est-ce que ce nom-là vous dit quelque chose? Pas du tout. Non. Non. Vous n'avez jamais entendu parler de ce nom-là? Pas que je sache. D'accord. Je sais qu'il a des relations jusque dans votre bureau, le bureau du procureur. Mon bureau? Oui. Mon bureau. Peut-être avec un de vos employés, un de vos associés, je ne sais pas. Vous n'avez jamais entendu ce nom-là circuler? Je ne sais pas. Vous n'avez jamais soupçonné une conversation? Non. Eh bien, j'aimerais bien. Je vous cache pas, j'aimerais bien. Mais vous savez quoi? Il n'y a pas que vous. Vous cherchez une personne qui s'appelle Pam Pibon. Moi, je cherche le responsable qui a fait souffrir mon fils. Nous aussi, madame, on cherche la même Alors, je pense que nous, c'est la même chose. Vous voulez terminer votre enquête? Moi, je veux qu'on attrape ce salopard qui a essayé de tuer mon fils. Donc, vous allez faire votre travail, moi, je vais faire la mienne. Moi, je fais mon travail. Donc, il n'y a pas de problème. Mais si vous voulez que je fasse bien mon travail, il faut collaborer. Ben, je ne dis pas le contraire. Il faut collaborer. Je suis là pour collaborer. Mais quand vous me dites si je connais un tel ou un tel, je ne connais pas. Parce que si vous êtes sous pression, on peut vous protéger. Il faut collaborer avec nous. Je suis désolée. Après, je dis ça, je dis suis rien. Vraiment désolée, madame la capitaine. Mais de toute façon, je ferai mon travail au mieux. Mais je ne le fais pas pour vous. Je le fais parce que c'est mon travail. Écoutez, faites votre travail. Allez, bonne journée. An fèt, kòm ou konnen deja. Ok, bon. Ekip la mete disponib pou ou, pou yon vwayaj Otrich. Pa rapò se ou k ganye pou ane a. Bon, se Otrich nou chwazi, men ou ka chwazi kote ou vle, sa k fè w plezi. Biyè davyon, tout bagay fri nèt, anyen pa depann de mwen. Non, ok, se vre, m kontan pwopozisyon an, mesye. Ekip la panse avè m paske m fè yon bon travay. Ou merite l. Ok, men dezole. Poukwa? La, m tèlman vwayaje la, mesye. M tèlman fè, m pa ka konn pri. Wè, se sa m ta renmen la, mesye. Men se yon dwa ou genyen. Wè, men m pa gen pwoblèm pou sa la. Sèl sa m renmen la, m te bezwen, m bezwen lespri trankil. La wè sa m ta bezwen la? E pou sa, e pou sa. Nou pwopoze w Otrich. Wè, bon m di w sa m ta bezwen la. La m gen pitit gason m Ducasse, m tèlman vwayaje. La, menm sou antrepriz la, misye ap mal jere. Sa vle di la m oblije poze a misye, al nan pak a misye, pase yon ti tan avè l. La Men yon pak, se yon ti bagay minim. Men sa w konn move konsa m pa konprann sa k pase. M pap kapab, m pap ka fè bagay yo ankò. Men kòman sa w pap ka fè l la? Dè l depi m te deja di w nèg la, lajan an deyò deja, m mande w si w kapab fè misyon ou te di m wi. Kounye a w ka di m w pap kapab ankò. Paske m konnen ke m te ka fè l. Men kisa m pral fè? Kisa mwen pral fè? M pa ka fè l. Kisa sa k pase? Di m sa misye di w, sa misye di w. Li inosan. Li pa merite sa. Jan w ap pale la, ou genlè renmen misye. Petèt sa se pwoblèm pa m. Ah! Renmen l ou pa, sa se pwoblèm pa m. Ok. Pwoblèm pa w? Wi. E konsa w wè l? M pa kapab fè kou a ankò. Èske w konn sa k ka rive w nan sa w di a? Ah, m pa bezwen konn sa w ap di la, m di w se bon, m pap kapab. Ok? Sa m pral di Djiki la? Sa m pral di nèg la? Yon nèg ki fè m konfyans. E m te deja di misye wi, jan bagay yo pase a la nou bon sou misye. Men kòman sa m pral di l la kounya la? Men lòt la menm di m ke wi li pa kapab, li renmen lòt la. Kèt piten. Konn yon bagay? M ap m gon plan B. Lajan an deyò deja, lajan an nan men w, ou di ke ou p ap ka jere l. Ou m mande w si w renmen misye, ou di petèt. Pa gen pwoblèm. M ap jere sa. Antouka Lietnan, m kontan pou pwopozisyon nou fè m nan mesye. Se pa grav. M kontan m ganye. Non, se nòmal, ou travay pou sa. Bon, baz, m pa ka akonpanye nou. M kontan m ganye, men ou konnen sa. Se pa, jan m di w la. Se pa two grav. Ba yo ap mal pati a. Lesansyèl, se enpòtan ou vle chita Ducasse. Pou m pale avè w. Si m pa pale avè w. N ap fè l an plenè pou ou. E tout sa k posib yo, n ap fè yo. Ok, M ap rejwenn ekip la epi n ap fè tout. Sa fè m yon gran plezi. Vin pale w, sa Dani di m la, e pa Dani di w pap ka fè bagay ankò. Sa l di w la, se sa m pap kapab. E kòman w fè w pap fè l la? Kot kòb la, ou remèt Dani kòb la deja? Non, m pa remèt li kòb la. M pap ka fè l. Ducasse peye w? Li peye w oubyen w renmen l? Non, li pa peye m. Ducasse twò bon moun, m pa ka fè Ducasse sa. E ou konnen mwen, depi se kòb, m pa janm jwe afè kòb. Kòman depi se kòb ou pa janm jwe a kòb? M di w Ducasse twò inosan, m pe pa fè l konsa. Kisa ki pwouve w Ducasse bon moun? E ou menm li fè sa l fè a? Li twò janti, li pa merite sa. Li twò janti. Ou renmen Ducasse oubyen l peye w? M pap E sa k fè m te di Dani m pa t vle ou menm. Dani di m wi ou ka fè l bak. Ban m di w sispann pou 2 semèn. Se pa ou menm, se Dani k ap. Toi, qu'est-ce que tu fais là? M vin kot mari m. Se antrepriz mari m, non? Ou sérieux? Chak jou ou kontre avè m se yon pale anpil, se sa? Kilè w ap arete? Ban m di w yon ti bagay. Ou save, lè w konèt yon nèg ki marye, w al fè yon pitit avè l, sa pa fè de ou menm ke ou se madanm li, non. Fè atansyon. Ça fait de toi une pute. Fè atansyon. Attention à quoi? Fè atansyon. Medam, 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 medam. Sa nou gen la? Ça va, ma chérie? Ça va, Ducasse. Kòman sa sa m fè la? On a Ronald ou pendou sot kote l soti la. Ou gen lè pa wè sa w fè la? Antrepriz mwen ak mari m nan. E patnè m pou bay la menm. Vas-y, toi. Laisse-moi tranquille. Si Ducasse konnen bagay sa, sa l ap fè li menm? Et alors, je m'en fous. Amanda! Tu peux me laisser? Amanda, viens. Laisse-moi. Kòman sa, kisa? Kòman sa, kisa? E pa depi dènyeman la, aprè nou fin pase ti moman an, m pa janm wè w ankò. Sa fèt la, ou rele m la jis pou ka di m sa, se sa? Egzakteman. E pa sèlman sa ki konte, non. Ou konn kisa m riske pou m vin la, Lala? M te avèk manman timoun mwen an la. Je m'en fous. Manman King Baron. M fè l ap tann mwen devan antrepriz papa m nan, m di l m pral kot papa m. E alò? E Amanda anndan? Ou wè si Amanda soti l jwenn manzè deyò a, ou konn kisa k pral rive m? Amanda tèlman renmen pale anpil Lala, sa fè w rele m, poukò w pa t tou di m sa nan telefòn, konsa m t ap di w nou pa ka wè jodi. Pou m konkli, m te wè papa nèg yo, e pwoblèm nan, yo mande m yon lòt solisyon, yo pa dakò vwayaje. Poukisa? E yo prefere rete isi, pou nou chache yon pak pou yo, yon otèl 5 etwal pou nou lwe pou yo, pou yo pran plezi isi. Se ou ki pral konnen kounye a si isi ap pi fasil pou yo. Paske nèg yo sot an vwayaj, nèg yo te Dubaï, nèg yo letour peyi a yo fè, yo pa konte vwayaje ankò. Yo di vo mye nou lwe otèl 5 etwal pou yo isi, ki pa two lwen, a Paris, Disneyland, ou chwazi. Ban m di w, sa se yon ti detay ke l ye. Men se sa, men se sa, yo pa konprann. Paske yo pa konte vwayaje ankò, yo vwayaje twòp. Sa nèg yo vle an nou vle l. Men bon, se ou menm, paske ou menm konn kòman w fè sa, paske mwen papa, li pa vle, papa pa deside vwayaje, nèg yo vwayaje poko. Men yo di yo vle rete a Paris la, chache yon kote, n ap fè yon otèl 5 etwal pou yo, bon, ti pou yon semèn pou yo pran tan yo, e fè tout sa yo vle. Ban m di w, e m p ap ba w manti, m gen plis konfyans nan ou menm ke nan Dayou. Se ratifye. Se youn nan rezon ki fè ke m fè apèl a ou menm. Non, m disponib. M prè pou sa. M ka fè travay mwen. Ok. M ka jwe l. Ban m di w yon bagay, sa se pwoblèm li. Pwoblèm Amanda e lòt manman pitit ou, bagay sa yo pa konsène w, ok? Mwen, m ap pale w de mwen menm, gade m ap pale ansanm avèk ou Ducasse. Se pa posib. Depi dènyeman an nou fin kouche ansanm, e depi lè a m pa janm wè w ankò. Hein, se pa sèlman sa ki konte nan yon relasyon. Men, Lala. Wi. Depi, dès le début, m pa t janm di w ke m pa gen anpil tan, Lala? Men ou kreye tan pou Amanda. Ou kreye tan pou manman pitit ou an. Men, Amanda se madanm mwen, Lala, non? Kounya, èske m konnen, se ou menm ki pou di m, èske w vle nèg yo vle espès ou chèk? Non, men sa m fè, m ap pase nan biwo a kote w, demen maten, epi l ap pi kòrèk. Pa gen pwoblèm. Epi m ap bay sa ki si se chèk, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Kenbe la menm. Ya, ok. Fè plis efò toujou, papa. N ap frape. Ou wè kòman m gentan ap fè lajan, papa. Pa gen pwoblèm. Fè efò. Ma chérie. Chérie quoi? Ou menm ou pa manke gen kilo non. Ou serye? Sa vle di kisa Amanda? Ou byen konn sa w fè a. Kounye a w pa wont. Avan yo manke touye m. Dènyeman yo manke touye m. Kounye a la e manman pitit ou a k menm vin pou l bat mwen nan antrepriz la. Ou serye? De kiyès w ap pale Amanda? M pa konnen non. Youn ladan yo. Ou vle di m Johnny vin devan antrepriz la se sa? Ou fè kòmsi w pa t konnen, audacieux, ap vin fè je w chèch kòmsi w pa t konnen. Ou serye? Attends, sa vle di kisa Amanda? Écoute-moi bien, j'ai rien à foutre de toi là, en ce moment et actuellement là. Et tu dégages de chez moi. reviens d'où comme ça, toi? Ben, m te sòti. Antre, antre, il fait frette. Ou te sòti avèk zanmi, e pa sa pa vin ou a lide yon sèl fwa pou te rele m pou di m ke w ap rantre ta, oubyen ke pa gen anyen k rive w, mwen menm la m ap enkyete. Epi, ata, m pa konprann ou. Sa k ap pase w konsa? Ba, pa gen anyen k ap pase m. Men, sa pa vin ou a lide pou di w ap viv nan kay avèk yon moun, pou w rele m pou di m w ap rantre ta, ou ke, ou pa, sa pa panse, sa pa vin ou a lide ke m te ka enkyè. Non. Sa vle di se avèk ti nèg la ou sòti a ki fè w ki ramne w ta konsa nan yon kay. A 5 heures du matin. Ou twouve sa lojik? Ben, c'est pas logique, mais je l'aime. Ou panse se yon moun ki responsab? Si l te responsab, ou panse l t ap fè sa? Ben, li responsab. Non, non, fò mwen kontre mesye sa. Pou mwen menm, li responsab. Pou ou menm, li responsab, pou mwen menm, li pa responsab. Se iresponsab sa l sot fè a la. E mwen m bezwen rankontre l o pli vit. Demen aprè midi m bezwen wè misye isi a la. Pou m konnen poukwa e ki kote nou te ye. Nou t al nan restoran, aprè n al nan bowling, aprè nou te sòti. Ou byen fèt. Ou tèlman yon moun ki renmen pale anpil tou. Ou byen fèt, m di w. Monchè, ou konprann, ou se moun mwen menn, ou konprann nou fè anpil biznis ansanm, sa m ka di w li. Bon, jodi a se jou de pè li ye menn. M aple Tibo pandan 2 fwa, misye pa janm ka reponn pòtab li. Tandiske jodi a misye konnen se jou de pè li ye, misye dwe di m sa k ap fèt. Petèt misye poko gen tan pou l rele, men misye yon bon sòlda li ye. Misye ap rele w kanmenm. Ou konnen lè pou nèg a trayi w la, yo toujou di w se nèg ki bò kote w la. Men sa w di a tou, m konprann ou. Misye pa ka trayi m. E aprè menn, sa k ap fèt, jan Kolonbi a te ye menn? Kolonbi a menn, bagay tèt chaje menn. A wè. Bagay terib wi sa yo. Pa yon long istwa. Long istwa. Long istwa. Kòmsi w pa konn kisa w fè menm. Ou inosan nan tout bagay. Ben wi, m pa fè anyen. Ok, kote m jwenn ou an, kisa w t ap fè lòt bò a? Mwen jis di w ke m wè nou, m t ap mache, m kouri. Ou kouri. Ben wi. Sa vle di ou pa gen anyen a repwoche w, ou wè lapolis, ou kouri. Men non. Se sa w vle fè m konprann la? Wi. Dakò. Ok, paske sa vle di pou ou la, ou panse ke m pa okouran. Nou retrase apèl yo, nou ale nan kay la, nou jwenn tras kote yo anlve Ducasse nan kay la, nou jwenn vè a, nou jwenn anpwent ou sou vè a. Anpwent mwen? Wi. Nou jwenn tout bagay. Poukisa w ap nye? Men m pa di m pa te kot Ducasse jou a, men te ka gen lòt moun k antre. Men se dènye moun ki te nan kay la ansanm avè l. Men non, pa fòseman sa. Ou pap ka pati non. Poukwa? Paske la m gen yon dènyè misyon pou ou. Ou oblije akonpli l avan m pati. Men non, paske la avèk timoun mwen, ou konnen depi Ducasse parèt, avèk timoun mwen la, li pral banm yon pakèt pwoblèm, m pe pa. M ap montre w. Èske se byen moun sa a? Wi. Se pou li ou t ap travay la? Se li ki te mande w fè sa? Dakò. Mèsi. On sèl bagay m ta renmen, m pa ta renmen pou misye balanse, man. Bon, avo. Misye pa stil nèg konsa non. Bon avoka k ap jere tout bagay. Olye misye ta balanse, swa nou ba misye tout mwayen l bezwen nan prizon pou avoka mete l deyò, Non, misye ale. Oubyen tou nou. Tcheko pran avoka pou misye, avoka di tèt frèt. Tèt frèt, ok. Nou prale wi man, nou prale. Bon, anvan n ale, m ap mennen w yon kote man. Oh, lontan nou pa wè man. Bientôt, bientôt, tu me dis ça tout le temps. Mais toi, t'es jamais là. Comment tu veux que On va toujours trouver un créneau. Si tu veux vraiment, on va trouver un créneau. Bah, Il travaille dans quoi, en fait? Il est un homme d'affaires. Homme d'affaires. Ouais. Mais homme d'affaires, homme d'affaires. Bon, ok, homme d'affaires. Très bien. Et sinon, ça se passe bien entre vous? Oui. Il a quoi comme voiture? Il a un 4x4. Quelle marque? Ça, j'ai oublié. Donc tu montes dans une voiture, tu ne regardes pas dans quelle voiture. Mais c'est Elle pas est de quelle couleur? C'est pas la voiture qui m'intéresse, c'est lui. Oh, s'il te plaît. Elle est de quelle couleur la voiture? Pourquoi tu veux savoir? Non, juste comme ça, par curiosité. Noir. Tu as déjà rencontré ses parents? Oui. Tu sais où est-ce qu'il habite? Oui. Il habite où? Je peux pas te donner l'adresse. Poukwa? E si w vle m prezante w li, m ap prezante w li. Men m pa ka ba w plis enfòmasyon de li. Men w konnen si m vle gen enfòmasyon de li, m ka gen enfòmasyon de li. M konnen sa. Enben, tu vois, sa rive ou menm. Si m mande w li, se jis istwa de pou m wè si w konnen l, pou m wè si w konn kote w ap met pye w, pou m konn si w konn sa w ap fè. Ou konprann? Se pa ke m ap fouye nan vi l. Si m bezwen konn sa m bezwen konnen, m ap konnen. Ben, m pa di w p ap konnen, men se jis ke m p ap ka ba w plis enfòmasyon de li menm. Kòm ou di m, ou vle, si w vle konnen. Li viv avèk ses parents, l ap viv kay paran l? Non, li viv sèl. Paran l isi? Wi. Sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Byen. Trankil, an. Ap swiv. E sou ti malere, w ap pase konsa, man. Monchè, ou konnen m ta renmen pou w ap byen pase osi. M ta renmen sa osi, man. Wè, malgre sa, men Si w te yon nèg ki te reyalis nan sa nan sa w ap fè, m panse w te ka byen pase osi. Men kòman sa lè w pale de reyalis menm? M pa konprann. Anfèt, m gon m gon soupson ke Ducasse n'est pas mort. Kòman sa? C'est juste que j'ai pas encore la certitude. Ouais. Et j'ai pas de preuves tangibles. Mais je sais qu'il est pas mort. Écoute, écoute mon gars, je fais pas mon travail à moitié, ok? Je fais mon travail, c'est bon, c'est fini. That's it. C'est bon. Écoute. Ouais. J'ai fait jouer mes contacts. Le sang qu'on a retrouvé sur la scène de crime ouais. ne correspond pas à un sang humain. Ça correspond à un sang animal. Ah bah, Non, non, écoute, écoute. Ouais. Donc, Ducasse n'était pas un animal. Ouais, moi, Pourquoi le sang retrouvé sur la scène de crime, c'est un sang animal? Donc ça ne correspond pas. Donc du coup, Ducasse est encore en vie. Comment ça, il est en vie? Il est vivant, c'est pas, c'est pas... Écoute, écoute-moi, je t'ai envoyé la photo, pas vrai? Si je t'ai envoyé la photo, c'est que Ducasse, il est mort. On est d'accord. Pas vrai? Ça peut paraître comme un complot. Comment ça, complot? Je peux pas. Écoute. Je suis positif, mon gars. Men sa n ap fè. Ouais. Tann mwen, m ap vini. Ah, eh, eh, Jimmy. 2 segonn, m ap vini. Putain. Fè tout sa ke w ap fè à l'extérieur. Pa vin nan zòn nan menm. Paske si nèg yo konnen m pa tire w, y ap vin nan mouda m. Y ap tire m, y ap chache w pou yo tire w tou. Ou dakò avèk mwen? Shit! Oh shit! Oh! Gad yon kaka! Ou konn sa l ye deja. Ou konn depi m vin sou kote w, mwen vle vin sou do pye w, se ke m bezwen w. M santi sa, m santi m bare dèyè yon bagay ou ye depi w pa kote m pase nou pa wè souf mwen. Yeah, nan moman m bezwen w e ke ou menm k ap ka jere sa pou mwen. Pale cho, pale cho. Ou sonje m te pale avè w de yon bagay de papa Ducasse man. E la m vle absoliman fini a sa man. Atann, papa Ducasse? Yeah. Lè w di fini a sa, sa sa vle di? Sa vle di m vle pou w rete dosye a, m pa retounen sou dosye sa ankò menm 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 menm. Ok, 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 ok. E pa pou bagay 50 milyon m te di w la? Non, 50 mil lan m jere sa deja. M jere sa deja. Se mwen ki te gen pou m te bay misye l, sa fèt deja. Men la, sa se yon dosye fò n klotire sa. E la m bezwen pou w jere m omwen 5 a 6 nèg. Omwen 5 a 6 nèg? Ya. Men si w te ka la tou menn li t ap bon. Paske fò m debake sou nèg yo omwen 3 machin menn. Bon, m pa fòseman la non, paske si m ap jere w 5 nèg oubyen 6 nèg, se meyè yo. Ya. Ou konprann, se meyè yo m ap jere, se kòmsi mwen ki te la, ou konprann sa m di w. De twa mesye ki ban m jwe yon kou la pitit, yo ban m al fè kòmsi ke mwen renmen yon nèg, fè sanblan, sa w konnen pitit. Wi. Tann mwen mwen k ap ba w sa w gen w prese konsa. M damou nèg la pitit, m pa ka fè kou ankò non, m pa kapab. M pa konn si y ap touye m men m pa ka fè kou a. Jan nèg la ye, jan m wè nèg la, m atire pa nèg la, m damou nèg la pitit. M pa kapab. Non non. Ah, attends ma chérie, je te rappelle. M tande pòt la ap sone, m ap rele w aprè. Ok kòkòt? Dakò, m ap rele w tout suit. Bonsoir, ça va? Bonsoir, ça va, et vous? Ça va, mais c'est qui? C'est Valdy. Valdy, mais je te connais pas. Wi, ou ka pa rekonèt mwen, m ap travay nan Vétérans Média BR. En fait, vous voulez quoi? E se yon chèk Mesye Ducasse te bon pou mwen. Mesye Ducasse? Wi. Ebyen, ok, pas de problème. D'accord. Ou pa pran pou pran quelque chose? Non, merci. Non, tu peux, hein, il y a pas de problème, très gentil. D'accord? D'accord. Vas-y, rentre. Travay m ap ba w la se yon travay ou konnen l deja. Bon. E pou sa n gentan vini, anpe bagay nou poze sou tab la pou ou. Wè. Sa ti monnen m bay nèg yo deja, m fè nèg yo achte bagay deja. Nèg yo ap bezwen, ou konprann. Enben ok. Bon, nan semèn pwochèn, fò n jere sa. Nou fin pale yon fwa l ye. Ok. Ou sonje nimewo ou te genyen an? Non, e nou menm nimewo a, nou pa janm chanje. Nou pa janm chanje nimewo, Eli. Nou pa chanje. Tout fason, si w pa tcheke m, si w pa jwenn mwen, tcheke Dany. Dany, mwen ak misye, e konsa nou fonksyone. Misye te jere ti dosye l te genyen bay de Non, misye fè sa, misye fè sa deja. Men malgre m defwa m gen ti dout nan misye, men misye ap byen fonksyone. Ok? Donk semèn pwochèn n ap jere tout bagay. Ok, ok, brother. Nou fin pale. Yeah. Ok. Oh là là, kanmenm, Ducasse. Ou konn konbyen tan m ap tann ou la? Patwon, m ap travay avè w lontan. Wi. Ou fè m konfyans. Ou konnen lè m ap jere djòb mwen, se jere m jere. E si w pa la, m ap jere pi byen ke lè w te la. Fè m konfyans. Ok, m fè w konfyans. Wi. Sa vle di? Patwon, fè m konfyans. Ou mèt fè m konfyans. Ok. Men, patwon, pandan ke misye di w pou w fè l konfyans lan, M pa fin asire non. La fwa dènyè a se te fanmi Asnè ki te ganye epi vwala mentnan se papa m ki ganye pri a. Anfèt, yo pwopoze papa m kèk biyè davyon la pou Sengapou men kòm papa m sot nan vwayaj dafè la Latiki, misye pa vle vwayaje. Ba l mande yo pou yo pou l al nan pak la. M bliye non pak la wi, se nan 77 la, m bliye non l. Dakò. Ou bezwen vin pou akonpanye w? Si, egzakteman. Ou entèlijant. Èske ou ka akonpanye nou? Pa yon pwoblèm. 4. Ou konn aprè depa meyè zanmi m nan tout bagay pase an dezòd ant mwen menm avè w. Oh! Pa Ducasse ki la? E pa Ducasse wè m li pati. Amanda, non li pa pati, yon bagay nou t ap pale. Ou pa di m w ap fè jalouzi, Amanda? Non, poukisa l wè m li pati? Bon, m di w bagay fanmi, paske m pa konnen, m pa konn sa pou rele w ankò, m just di w bon vwayaj baz. Sa misye ap di la, m pral mouri baz. Ki bagay mouri sa w di la? Sa se yon wikenn n ap fè nan pak la wi men. A kiyès ou pale deja? Ti bèl sè m nan la. Ducasse. Jan m konnen w se yon jilèt. Non monchè, oh a monchè pa fè sa monchè. Bon, pa di bèl sè la non baz. Ou pran bon bèt men. Ti sè madanm mwen wi men. M konnen w, e zanmi m ye m konnen w monchè. Men kisa madanm ou di de bagay sa menm? Sa l aksepte? Non l kontan, l aksepte men nou kote manzè vrèman dezole bay paske l pa paske pa bliye kout manchèt nan dlo pa gen mak non. Sa vle di kisa? Ah monchè. Ou sa pale tèt men. Ah monchè. Ou panse m ka M ka al jere bagay, bagay fè sèks avèk ti bèl sè men, ti sè madanm mwen men. Pa fè sa monchè, m lakay ou tande papa. Sa va chèf? Sa va, sa va. Nou konn poukisa nou la. Nou konn poukisa nou la chèf. Wè man. Ok. So nou gon misyon m pral fè la men, m pa vle anyen okenn erè ladann. Chèf la, kiyès ki sib la? Sib la, se papa Ducasse. Wè. M gen antèn sou kou a la. M pa gade nan forè a. Pral kraze misye. Chèf la, ou konn Ducasse sou vwayaj la tou? Nou ka epanye misye? Non! Koupe tout. Tiye tout nèt. Pap kite okenn tras. Dakò? An ka dechèk, ki sa k ka rive nou, daprè ou? An ka kisa w di? An ka dechèk, ki sa k ka rive? Kiyès ankò ki panse n ka pran echèk la? Hum? Nou wè, nou pa la pou echèk, chèf. Echèk pa pou nou. Nou la pou nou ranpli misyon. Pi non sòlda yo netwaye atè a. Pou kore pati paw jan nap di an, pa bliye ou konnen nèg yo gen pou yo pati an vakans. Wi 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 sè vrè sè vrè sè vrè. Donk solisyon la, machin nèg yo se li menm kap password la. Machin Ducasse lan hein? Wi. La solution c'est que se ou menm ki pou depoze nèg yo. Paske une fois que. Nèg yo, Ducasse son nèg ki rebèl anpil wi. Non monchè, l ap bezwen moun nan moman sa. Men depi se mwen menm m konnen li pap janm refize. Se jis machin nan sèlman m bezwen. Paske lè w ap retounen nan antrepriz lan, yo pap kontwole w. Ok, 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 ok. Èske w konprann? Yo gentan wè se machin bòs lan, lese pase. Ou toujou gen yon seri de bèl ide. M pa t janm panse l konsa non. Donk kounya, jere pati sa, fè misye fè misye fè w konfyans pou w gen machin nan. Depi se de sa, depi se de bagay vwati an nou vle, m ka jere sa. Nou konprann? M ap depoze Ducasse nan pak lan, epi vwati ap nan men m. Pa gen pwoblèm, n ap jere sa. An palan de sa, pa bliye mete ti dam nan nan pòch ou. Fè zanmi avè l, paske ou wè avan yo t ap agrese l, pa bezwen fè ti zanmi avè l pou w kapab jwenn tout enfòmasyon yo. N ap jere sa, n ap jere sa, n ap jere sa, n ap jere sa, tande. Ok. Yo, Ducasse. Sa k gen la? Anfòm wi menn, e ou menm? Ben poze kote w ye? La m apèn pral deplase la wi. Ben m rele Katie deja e li fin abiye. Ah bon? Ah, wi la m sou wout la, bon, m panse nan 15 minit m ap gentan rive la. Ebyen degaje w baz. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Pale talè. Men jan nou di a, sa fè kounye a w ap depoze m laba, apre sa w ap retounen menm, w ap retounen ak vwati a, se sa? Ah ben wi, m oblije fè sa. Ben, kounye a, w ap vin chèche m lè pou m tounen oubyen se kòman? W a rele m. Bon, m rele Valdy, epi ou jwenn m te di w m pral laba a ti sè madanm mwen an. Oh! E gwo risk w ap pran la a wi fanmi. Pa gen risk nan sa monchè, e ti sè madanm mwen sa. Men kisa madanm ou di nan bagay konsa? Ti sè madanm mwen, pa ka gen risk nan sa Dani. Epi, tankou mwen aprann nou pale de sa deja. Men Valdy konplis wi. Tankou, nan kisa? Ah, m toujou la alè menm. Ah monchè, sa w gen wap ranse konsa menn? Tout bagay nan bouchon n pran menn. Ah monchè, ah Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Tout bagay poze? Kati, ça va? Ça va et toi? Dezole, e pa fòt mwen. Nou te nan bouchon. Sa sèlman w pote? Wi. Sa vle di ti kras bagay Amanda ban m ba w yo, ke ou menm pou n al fè 2 semèn laba? Men non, sa wi ase. Epi ou pa ka soti avè m pou pa achte bagay pou mwen. Nou pral fè shopping. Pa gen shop laba. Merci, nou oblije. Dani? Ouais, fanmi. Je te présente Cathy, c'est la petite sœur d'Amanda. Salut, mademoiselle. Salut. Ça va? Ça va et toi? E de li m t ap pale w la. Li menm k ap lage n nan pak la. Jis pou l ka tounen ak vwati la, ou konnen rete laba avèk vwati sa p ap sèvi nou gran choz. Je t'ai envoyé. C'est pas. Écoute-moi, je t'ai envoyé la photo, pas vrai? Si je t'ai envoyé la photo, c'est que Ducasse, il est mort. On est d'accord. Pas vrai? Ça peut paraître comme un complot. Comment ça, complot? Je peux pas. Écoute. Là, je suis positif, mon gars. Men sa n ap fè. Ouais. Tann mwen, m ap vini. Ah, eh, eh, Jimmy. 2 segonn, m ap vini. Putain. Fè tout sa ke w ap fè à l'extérieur, pa vin nan zòn nan menm. Paske si nèg yo konnen m pa tire w, y ap vin nan mouda m, y ap tire m, y ap chache w pou yo tire w tou. Ou dakò avèk mwen? Oh shit! Oh! Gad yon kaka! Yo! Yo! Yo, Ducasse! Ducasse! Qu'est-ce que tu fais, mec? Pourquoi t'es venu, man? Men piten, si m pa t vini, ou t ap mouri jodi a, mèk. Mais je sais, mec, mais. Putain! Sa k pa sa k a misye menm? Ou sonje deal m te fè avè w la, man? Deal la, man. M te di w, m ap tire w, m ap fè kòmsi m ap tire w pou w al lwen, man. Se pou sa, misye konnen w pa mouri, man. Viens, viens avec moi, mec. Yo, yo, monchè, yo. Ah, J'ai quelque chose à te montrer. Tu connais cette personne? Bien sûr que oui, c'est mon copain. Et voilà. Et comment tu as eu la photo? Mais lui, il est sous le collimateur. Ah bon, comment ça, collimateur? Il est soupçonné de beaucoup de choses, d'enlèvement, de séquestration, de vol, d'escroquerie, de beaucoup de choses. Mais moi, je suis pas au courant Et j'en passe. Mais oui, je sais que tu n'es pas au courant. C'est pour ça que je te le dis. J'ai essayé de te prévenir, j'ai essayé de te parler. Tu comprends pas. Donc maintenant, c'est à toi de faire attention. Men èske se pa yon bagay w ap fè pou fè m deteste l? Pourquoi ferais-je un truc comme ça? Epi si w pa kwè m, ou konn sa w ap fè? Ret swiv. Ret swiv antre sòti l, konvèsasyon l o telefòn, kijan l ye, est-ce qu'il est toujours disponible, et les gens qu'il voit. Surveille, regarde de près et tu verras si je mens ou pas. Non, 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 non. Le plus important, ce que je veux savoir, est-ce que ce que tu fais avec Bando, ça peut rapporter beaucoup par week-end, par semaine? Oui, bah oui. Combien exactement ça peut rapporter? Parce qu'en fait, ce qu'il me raconte Bando, c'est pas que j'ai un doute, mais je veux être sûr de ce que tu me racontes. Ouais, Combien ça peut rapporter par semaine? Ouais, par semaine, 1 million carré. 1 million. 1 million par semaine. Par semaine, hein. Par semaine. Donc il n'y a pas de montée, descente, il n'y a rien. Bah oui. Tous les week-ends, c'est la même chose. Bah oui, 1 million encore. Si on peut faire 1 million, pourquoi ne pas faire 1, 5? Pourquoi ne pas faire 2? On est d'accord? Ouais, ouais, ouais. Ok. Ouais. Moi, j'ai confiance à mon pote Richard Kimball. Dès que lui, il a ses pognons, je vais envoyer les marchands. Donc les marchandises viennent direct de Côte d'Ivoire? Ouais, ouais. Parfait. Ok, ben je veux voir et je t'appelle la semaine prochaine. Ok, ça marche. Vas-y, au plaisir. Ah ouais. Ça va? Ça va et toi, chéri? Bon, ça va, ça va, tranquille. Qu'est-ce qui t'amène? Bon, attends. A chak fwa m ap mande w pou mennen m nan antrepriz la, ou toujou gon pawòl w ap ban mwen. Kisa antrepriz la vin chache la? Kisa antrepriz la vin chache la? Ouais. M santi w ap kache m yon bagay. Ou kache m yon verite. De quelle vérité tu parles? Je t'ai toujours dit la vérité. Tu veux quoi encore, femme? Attends, m ap pale avè w dosileman e ou oze w ap pale, w ap pale dwòl avè m. Et alors? Ne tente plus jamais ça. Si tu tiens vraiment à ta vie, rentre chez toi, femme. La maintenant, m panse ke fò n fè yon pwen. Tous les jours, Ducasse, Ducasse. Stop. Tu te rappelles quand j'avais dit à Positif n'intégrerait pas mon équipe? Et qui t'a autorisé à t'asseoir? J'ai pas été assez clair l'autre jour? Il fait quoi là, lui? Oh! Moi, quand je dis un truc, j'assume. Je t'avais dit de ne pas le ramener. Comme ça, j'aime pas ton attitude comme ça. Mais moi, quand je dis un truc, j'assume. On va continuer à faire affaire à une seule condition. Je veux que Positif soit avec nous. Positif? Positif, man, on peut pas lui faire confiance. Même la mission qu'on lui a confiée sur Amanda, il a pas pu terminer ça. Comment on peut lui faire confiance? Moi, je connais. Et je connais très bien ces gars-là. Et ces gars-là, ils travaillent avec le mec de Ducasse. Ils connaissent déjà tout. Soit c'est comme ça, ou soit tu décides. Ok, Ça marche. Il est dans le coup. Tu te rappelles? Je t'avais dit de ne pas venir avec lui. Ce jour-là, je t'avais demandé de ne pas revenir avec lui. Il faut absolument que Positif intègre mon équipe. Moi, je voulais pas. Je l'ai fait avec ton consentement. Et maintenant, s'il a merdé, c'est de ta faute. Il faut que tu assumes aussi derrière Pampibon. Assume aussi. Ouais. Ah! Mais chef, putain! Maintenant, je pense que tu sais que je suis pas là pour rigoler. Je ne reçois plus d'ordre venant de toi, Pampibon. C'est pas une question d'ordre. C'est la loyauté, la parole de l'homme vaut l'homme. Donc si tu m'avais dit que tu pouvais pas le faire, on serait pas là aujourd'hui. Donc maintenant, soit tu vas jusqu'au bout, ou soit moi, le respect que j'avais pour toi, je le mets de côté. Tu m'as déjà manqué de respect, Pampibon. Pas physiquement. Qu'est-ce qu'il y a? Yo, what's up? Hello. Fine. What's up, man? Tell me what you want. I think that you got a gun, man. Fully equipped. Well done. So I got a job for you, man. So I want you to eliminate someone. Do you think that it's possible? 20,000. So you got the deal. Yeah, if it's done. Well. Tu travailles pour qui, mec? C'est quoi ce bordel? Tu sais qui je suis? Tu sais quoi?